E lè a rive pou Ezayi 9, vèsè 5 akonpli, car un enfant nous est né, un fils nous est donné, et la domination reposera sur son épaule. On l'appellera admirable, conseiller, Dieu puissant, Père éternel, Prince de la paix. Amèn, amèn. Timoun sa l pral grandi, etsetera. E se konsa timoun sa grandi, li leve. Lè lè a rive, lè lè a rive pou l al parèt, pou l sove lòm, a premye bagay li fè fas, tande wi legliz la, lè l parèt, lè lè a rive pou l al fè fas devan advèsè a, kiyès l ap chèche konsa? Li gentan gen mwen menm l ap chèche wi. Li konnen m te pèdi, li konnen larelijyon pa ka sove m, li konnen divinite yo, yo pa gen fòs pou yo mennen m nan syèl, syèl la bare pou yo, li konnen pòt syèl la ou, pòt syèl la fèmen, pou travèse l, fò gon pèsonaj, amèn, ki ka brize pòt syèl la, amèn, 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 li konnen pa gen wout, fò gon pèsonaj ka drese l an pon pou m mache sou pon an, men se Jezikri fè l pon pou n mache sou pon an, amèn, pou n al jwenn Bondye. Te gon gwo abim. Sa fè m rayi larelijyon. Larelijyon pa ka sanktifye moun. Larelijyon pa ka sove moun. Larelijyon pa ka fè w wè Bondye. Larelijyon pa ka fè w kite fanm. Larelijyon pa ka fè w kite madanm. Larelijyon pa ka fè w kite madanm moun. Larelijyon, se antre l ap antre w nan idolatri davantaj. Dayè, depi w di relijyon vle di idolatri. Amèn, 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 amèn. Depi w di relijyon vle di koken. Depi w di relijyon vle di mètdam. Depi w di relijyon vle di rit tradisyonèl fòmalis. Amèn, amèn, legliz la. E sa k fè vrè kretyen dènye tan an, li pa nan relijyon. Mande m sa m ye, m pa batis, m pa pannkotis, m pa nazareyen, m pa advantis. Amèn, amèn, amèn. Kisa ankò? M pa lwen, trè lwen de Jewova. M pa disip, m pa katolik, m pa Branham. Èske legliz la avèk mwen? M pa metodis, zafè wi, pa gen metodis ki pral nan syèl, pa gen advantis ki pral nan syèl, pa gen batis ki pral nan syèl, pa gen pannkotis ki pral nan syèl, pa genyen kisa ankò? Pa gen mòmon pral nan syèl, pa gen nazareyen pral nan syèl, pa gen batis, pa gen pòte dwat ki pral nan syèl. Amèn, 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 amèn. Amèn, ou legliz la. Men depi w se kretyen sove pa le sang de Jésus-Christ, lavé pa le sang de l'agneau. Amèn, legliz Bondye a. Amèn, amèn. Ou gen dwa pòte dwat, w ap plonje tèt anba nan lanfè. Pòte dwat pa relijyon, pòte dwat pa Jezikri. Amèn, ou legliz la. Moun ki sove a, moun ki sove moun nan, moun ki desann nan labou al pran moun nan, li rele Jezi de Nazarèt. Li pa gen Mari ladan l. Seyè katolik yo, prèt katolik yo, kote sali a? Il n'y a donc de salut en aucun autre nom, il n'y a sous le ciel aucun autre nom qui ait été donné parmi les hommes par lequel nous devions être sauvés. Li pa gen pap ladan l, li pa gen Mari ladan l, li pa gen Jozèf ladan l, li pa gen Sen Batòl ladan l, li pa gen Sen Andre ladan l, li pa gen Sen Michèl ladan l, li pa gen Sent Àn ladan l, li pa gen Sen kesyon dyo, kesyon kwàn, li pa gen sa yo ladan l. Jezi, Jezi. Pou al nan syèl la, pa okipe koken yo k ap di fò w gen kòb pou al nan syèl la. E pa kòb pou gen pou al nan syèl la, e pa malere pou malere pou al nan syèl la, se Jezi pou w konnen, pou w mete jenou atè, pou w konfese ke Jezi Seyè. Se Jezi k ka pirifye konsyans. Se Jezi k ka lave, ayayay! Se Jezi k ka lave lespri. Se Jezi k ka lave nanm. Se Jezi, ayayay! Se Jezi k ka pirifye kò. Amèn. Se Jezi k ka retire w anba gason sa k ap maltrete w la. Se Jezi k ka retire w dans le monde invisible. Amèn. Kote w ye a, sekwe men w. Se Jezi k ka delivre w anba monn envizib la. Amèn. Kote w mare a, se Jezi k ka kase kòd la. Kote w mare a, se Jezi k ka kase chenn nan. E pa lajan w genyen, e pa konesans. Alelouya! E pa konesans. Alelouya. Alelouya. Depi ou wè moun nan di w mwen se batis, pou ou konvèti. Ak batis la. Pou l ka fè koken pi rèd, wi. Pou l ka fè grimas pi byen. Pèse zòrèy, mete pantalon, ti sere, etsetera. Mondanize w, paganize w, etsetera. Sivilize w. Oh, je suis baptiste. Bon, m pa di sa pa gen manman. Men si te gen manman, m konn sa m ta di. Kite sa wi, mesye. Pou pa di m ap joure. Legliz la, ke Bondye beni w, wi. Amèn. Amèn, legliz la. Gon pakèt moun k ap vin kache nan pòt etwat. E alò, depi yo di pòt etwat, y a konnen e zanj ou ye. Veye, tande, nan pòt etwat gen anpil koken, wi. Veye, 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 veye. Nan pòt etwat gen anpil koken. Gen pastè koken. Gen lidè koken. A, m pa konn si nou dakò. Tanzantan n ap kenbe yo. Gen rat wi nan pòt etwat. Ou pot tèt ou ba yon moun san m pa konnen djòb pa w. Lè l manje w, pou w pa vin kriye devan m. Paske m te di w veye. Sa w pran se pa w. Èske w la avèk mwen? E nan pòt etwat menm, gen de moun ou wè k dou. Tandike se rat bòde soufle li. Li fin ba w kout dan, klip. Li soufle. Li fè w dou, lè li rale kò l. Ou p ap janm konn se li. Ou kwè nou la avèk mwen? Nou dakò levanjil la?